Men kòman bagay yo te pase ka an Ti Mak jodi a, mezanmi. Djedje menm ki t ap lave pye bèf la, paske nou te deside se avèk pye bèf sèlman n ap fè soup lan. Djedje se chèf la, nou konnen, li pran ti tan li, l ap lave ti pye bèf li, sizonnen, byen sizonnen, pou l te mete l bouyi, oke. Sa se fèy nou, nou konnen an Ti Mak renmen fèy anpil, li gen tout kalite ti fèy li ladan li. Epi kounye a se Djedje ki nan pressure cooking nan, ki t ap mete l la. Menm papa m te nan travay la tou wi, se li ki t ap regle koze joumou an. Oke, kounye a joumou an, joumou an te reyèlman bon. M te kontan, li jòn anpil, m blende li, m prepare joumou an. Se mwen ki t ap fè sa. Sa se ti viv m te met ladan yo, wè jan bagay lan lage. Soup lan byen bèl la, mezanmi, santi bon pase l pa genyen. Soup sa bon. Pi tout moun, bòn ane. Men renmen tout moun ki te renmen m, tout moun te sipòte m, men renmen tout moun. Sa bon.